Pwisan 4, jan m di a, Disip se youn nan djaz jodi a. Kèlkeswa ou te New Look, kèlkeswa ou te Klass, l ap difisil wi pou jwe a djaz sa. Li p ap fasil pou ou menm. Paske jan djaz sa ap jwe la, djaz la chanje sou nou. Djaz la ap jwe trè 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 byen. E kòman Disip te an Ayiti? Disip fè yon bèl toune. M panse ke yon toune ki reyisi pou Disip. Men Disip viktim tou de toune de Ayiti a, paske nou pa wè Disip nan gwo otèl yo, nou pa wè Disip nan gwo biznis yo, nou pa wè Disip nan Petyonvil. Sa se yon pwoblèm. Se pa fòt Disip, se pa fòt Disip. M ap ba nou reyalite peyi a. Reyalite peyi a se ke Disip viktim. Kòman Disip viktim? Pa gen manti nan sa. Chak ane, gouvènman met kòb deyò pou fè djaz jwe. Pou fè moun yo panse ke tout bagay anfòm, yo ka sòti, yo ka ale El Rancho, yo ka ale Taraz, yo ka ale kèlkeswa nan plis Petyonvil, otèl Petyonvil, bal la ap fèt, li oke pou moun yo sòti. E gouvènman yo ranje avèk pwomotè yo, mete lajan deyò. Petèt avèk djaz yo tou, ki gen kòb nan men yo, ki ale jwe. Se pa bagay n ap voye monte. Se reyalite, se peyi a sa jodi a. Se peyi a sa, se poutèt sa gen de djaz ki al Ayiti, ki viktim de sitiyasyon sa yo. Ki fè w pa wè Disip nan gwo otèl yo tou, ki fè w pa wè Disip nan Taraz tou, se jan de bagay sa yo k ap pase nan peyi a. Paske gen djaz ki al an Ayiti ki pa gen anyen nan men yo, ou wè yo Taraz, ou wè yo lòt kote, ou wè yo nan gwo otèl. Pandansetan djaz sa yo pa ka mennen kèlke 20, 30, 40 moun deyò, si yo pa gen yon Enposib avèk yo, si yo pa gen yon New Look avèk yo, si yo pa gen yon Mass Konpa jodi a k ap met moun deyò. Se reyalite peyi a sa, jodi a. Se mesye gouvènman yo, chak ane, yo gen de pwomotè, gen de moun ki nan biznis lan, yo byen avèk yo, petèt moun ki te sipòte yo, yo lage kòb nan men moun sa yo, epi yo lage yo pou fè bèl bal, bèl ekran, bèl imaj nan gwo otèl yo, paske biznis sa yo, yo jwenn kòb tou, paske yo fè kòb la tou, e se pa bagay yo k bon, se pa pwomotè yo k gen lajan vre ki mennen djaz sa yo al jwe la. Reyalite a, mwen menm m toujou di nou, m ap di nou jan l ye a, se konsa l ye. E yon djaz tankou Disip al Ayiti, ou pa jwenn li nan gwo otèl sa yo. Sèl bal Disip jwe nan Petyonvil, wout Frè, se avèk Mass Konpa. Sèl bal sa a. Apre sa, Disip se an pwovens, Disip pa jwenn anyen. Paske gen de djaz ki jwenn, ki deja favori, ki deja favori pou gouvènman mete avèk moun ki reprezante djaz sa an Ayiti, pou yo fè bèl fèt. Epi, sa w tande a, kat ap, moun ap, nèg sa yo ap mache bay kat gratis. Se sa k ap pase jodi a. Lè w wè plen moun nan yon bal an Ayiti jodi a, se de kat yo fè kado wi. Kote moun yo, ou panse moun yo ka achte, tout moun sa yo ka achte kat pou al nan bal, nan gwo otèl sa yo ki kòb ameriken jodi a? Sa se li k ap pase jodi a nan biznis nou an. Ki vin detwi biznis lan, ki pa ede biznis lan. Ki pa ede biznis lan. Yon nèg tankou Gazzman al Ayiti, Gazzman pa ka jwenn yon gwo fèt nan fèt sa yo, epi gen djaz ki al an Ayiti ki pa gen anyen, anyen, sa yo rele anyen, anyen an, ki p ap jwe anyen, ki pa gen respè Gazzman genyen, k ap jwe la. Paske l pa gon moun ki reprezante l an Ayiti ki petèt pa bò kote gouvènman. Se reyalite a sa. Se reyalite a. Gen lòt djaz ki viktim tou, se pa sèlman Disip. Gen lòt djaz ki viktim. Men gen ti djaz an Ayiti k ap plenyen tou. Paske menm yon ti, menm yo pa jwe 2 fwa. Yo pa jwe 2 fwa. Paske yo pa gen moun ki pou ba yo yon ti gig. Èske nou konprann sa k ap pase a? Gen de DJ ou wè ki gwo DJ peyi a, se paske gouvènman an ba yo kòb pou yo jwe. Ou wè yo tout kote. Gwo fèt k ap fèt yo, gouvènman met kòb deyò pou yo fèt. Se pa peyi a k bon, se pa lajan moun yo gen pou yo sòti, se pa dyaspora a k al Ayiti, k al pran plezi. Se pou moutre tout bagay oke nan peyi a, moun ka sòti. An reyalite, nou konn bagay yo kòman yo ye vre. Nou konn kòman l ye. Mwen m se yon nèg ki pa vin la pou m pa pale sa m pa konnen, pou m vin voye monte. Se reyalite a sa. Jodi a se reyalite peyi a. Se poutèt sa ou ka wè gen minis k al nan bal, gen nèg chèf k al nan bal pou yo montre ke tout bagay oke nan peyi a. Ou menm tou ka sòti, ou menm dyaspora ou ka vini tou, vin pran plezi a. Epi lè w ale, ou tande yo pran w, epi y ap mande w 1 milyon dola. Pandansetan, w ap fè, ou gen 10 an, 30 an, w ap travay, ou pa gen 1000 dola labank. E kidnapè a pa konn bagay konsa, ou dyaspora ye. Depi w dyaspora w vin ann Ayiti, ou gen kòb nan men w wi. Ou gen kòb nan, bon, yon nèg kidnape m la, m pa ka ba l 1000 dola non. W ap touye m, m pa genyen l vre. M pa genyen l vre. Reyalite peyi a, li tris nan sans sa a. E konsa mesye yo vle fè l. Se konsa yo vle fè l. E si w pa avè m, ou p ap jwenn. Se konsa l ye. Si w pa avè m, ou p ap jwenn. Gazzman viktim. Gazzman pa dwe pa vle pale de sa, men nou wè reyalite a, e nou konprann li. E se konsa biznis lan prale jodi a. E HMI la chavire, HMI la antre nan politik tou. Gen nèg ki pran pòz yo poze, men yo la, yo la. Yo gen kòb nan men yo. Yo jwenn, lè an Ayiti, gen atis k al Ayiti ki gen machin blende nan men yo. Sa vle di ke nou wè nan ki sitiyasyon nou ye. Gen atis se lapolis ki kondwi yo. Sa vle di ke nou wè ke bagay la se konsa l ye. Se konsa l ye. Mwen m pa gen pwoblèm a sa, men fòk tout moun ka jwenn. Tout moun se atis. Pa gen gwo atis, pa gen ti atis. Tout moun se atis. Tout moun ap travay pou menm bagay la. Ap fè menm bagay la. Si w ka bay youn sekirite, fò w ka bay lòt la sekirite tou. M panse ke la a, nou kòmanse rive twò lwen avèk jan de bagay sa a ye a. Gen nèg se machin blende k al chèche yo nan èpòt. Se gwo koze, hein? Se gwo koze. Mwen menm, sa yo, lè m wè yo, m just, hey, se Ayiti, tout bagay posib, e tout bagay, it's okay. Depi bagay la gen 2 jou l pase, epi tout moun bliye l, on lòt. Paske nou peyi, nou gon sosyete k ap tann zen. Paske se konsa li ye. Zen sa a soti jodi a, l fè 2 jou sou entènèt la, epi gon lòt ki vini, yo bliye sa a, epi sa w panse a, tout bagay ap pase, tout bagay ap pase, epi se konsa li ye. Ali Larivière jodi a pale de li a, demen si Dye ve tout moun bliye Ali Larivière. Gon lòt moun yo pral pran. Se konsa li ye. Se yon peyi, se yon peyi konsa li ye. Ey, nou pa gen anyen, nou pa, ey, ah, tris man. Se tris. Se tris si nou konsa. E, men, se konsa li ye. Sa ki enpòtan, yo pa ba nou valè. Ou poste yon bagay ki ka ede yon moun, ki ka chanje lavi yon moun jodi a, w ap wè se 2 moun ki like li, 2 moun ki pataje li. Men lè w mete yon bagay de yon lòt moun ki pou detwi moun nan, ou wè tout moun pataje l. Tout moun ladan l. Èske nou ka gen yon sosyete konsa? Kote nou prale a sa? Kote nou prale a sa? Paske nou renmen sa. Nou renmen zen an, nou renmen bagay ki pa gen valè a. Bagay ki pa ka ede nou ale okenn kote a. Nou renmen sa. Nou plis fokis sou sa. Antouka, mwen menm, hey, I don't know, man. Se mwen, lè m wè bagay sa yo, m just, hey, se Ayiti, nou pran konsa. Li pa dwe konsa. Li pa dwe konsa. Li pa dwe konsa. Antouka, n ap kontinye, n ap di Gazzman bèl travay an Ayiti. Mesye, Gazzman fè sa l ka fè. Lè w pa gen moun k ap ede w vrèman nan peyi sa a jodi a, ou se yon viktim, ou se ou pou fè tout bagay pou kò w. Pou kò w. So, Gazzman fè sa l t al fè a, e misye fè travay la, bèl, bèl travay, djaz la t ap jwe byen, djaz la met moun deyò, li fè sa l ka fè. E konsa l ye. Antouka, mwen menm m pa la pou m defann Gazzman, men m t ap di w kòman Ayiti fonksyone kounye a. E se tankou kanaval, se tankou kanaval, gen nèg ki pa menm sou kanaval jodi a, non yo sou lis pou y al nan kanaval, paske moun sa a, se zanmi l, se fanmi, se alye l, se menm lè l pa sou sa l, yo gentan met non l la. Gen nèg ki travay anpil pou fè yon bèl mereng, paske l pa gen moun ki, li pa gen alye, li pa la. Kounye a, se konsa peyi a ye. Se tankou lè n ap gade bagay tiket magazin, bagay de moun k ap bay de lane yo, w ap mande kiyès k ap panse pou moun sa yo? Èske se nou pa ka fè anyen ki bon? Nou pa ka bay anyen valè nan peyi sa a. Se sa l ye. Lè w ap gad tiket magazin k ap bay de lane, gen de bagay w ap di, sa sa yo ye? Kiyès k ap fè yo? Kiyès k ap fè yo? Paske lè w di tiket magazin, ou di se de moun ki petèt ta dwe konn sa y ap fè. Paske tiket magazin se yon bagay nou grandi e n ap swiv, e ki gen de non moun nou konnen, e nou bay anpil respè. Men jodi a, n ap gade depi kèlke tan la, tiket magazin nan, afè de lane a, l mèt bay vag. Paske li pa fè sans pou moun k ap travay, pou jèn k ap travay, pou n ap detwi yo konsa. E se konsa l ye. Petèt relasyon, se yon pwoblèm, nou gen yon pwoblèm, peyi a gen yon pwoblèm de relasyon. Depi w gen relasyon a moun nan, kèlkeswa sa l fè a, ou dakò avèk li. Kèlkeswa sa l ba ou a, ou bat bravo pou li. Paske ou gen yon relasyon avèk moun sa. Li pa ka konsa, li pa ka konsa. Se menm jan ou fanatik, lè gon bagay mal ki rive atis ou a, w ap joure moun pou li, w ap defann li, paske l fè yon bagay ki mal. Ou vle kraze, ou vle brize. Se menm jan politik an Ayiti, se prèske menm bagay la. Kèlkeswa Ayisyen depi li fanatik yon moun, li avèg. E pa sa fanatik la vle di. Fanatik la di, lè w fè yon bon bagay, m bat bravo, lè w fè yon move bagay, m kouri dèyè w. M di non, e pa sa. E tankou w sot yon mizik la, epi m pa renmen mizik la, m di a, atis la, ban mwen l pi bon. Bon. Next mizik la, ban mwen l byen. Men si w ap, ey, ou pran l jan l ye a nan men l lan, l ap kontinye ba w tout tenten sa yo. E konsa l ye. Reyalite a, an Ayiti, relasyon k ap kraze peyi a. Moun ki gen valè yo pa gen relasyon. Moun ki gen valè nan peyi a, moun ki travay byen nan peyi a, yo pa gen relasyon. Yo pa gen moun pou yo rele pou di a, m fè sa wi, kòman w ka ede m fè l avanse? Yo pa gen moun sa. Se de moun ki pa sou anyen, ki gen zanmitay, ki gen relasyon ak moun ki kap, ki gen nan men yo, epi yo ba w vale nenpòt tenten. Se konsa li ye. Se sosyete sa nou gen. Antouka.